Alo tout moun, eskize cheve m, eskize briganday sa, fason m ye a. Men m ap etidye e ide sa sèlman frape m e fòk m fè yon videyo pou m adrese ide sa yo. E sa m vle di se ke m pa vrèman enpresye m. I'm not impressed with the way I see Haitians on my channel. I expected more. M te vle pi plis nan nou. Plis emosyon, plis kiryosite, plis anbisyon pou n konnen istwa, pou n konnen dat. Nou tout, sèlman sa nou tande de Ayiti, se Ayiti pòv. Povrete vin tounen prenon Ayiti. E pa Ayiti Toma, e pa Ayiti Tousen, e pa Ayiti Desalin, e pa Ayiti Kristòf. E pa Ayiti Boukman, e pa Ayiti tout gran lidè yo ki te goumen pou nou. Se Ayiti pòv. Kisa sa vle di? E m vini pou m di men sa k ap pase, men sa k p ap pase. Okenn moun pa bouje, okenn moun pa di m, oh, ou konnen m te rechèche sou sa, men sa m te jwenn, men sa m pa t jwenn. M ta renmen yon pi plis nan sa, m ta renmen yon ti aksyon, yon ti mouvman, yon ti kiryosite nan men nou. E m ap etidye, m sèlman boulvèse, m pa menm ka konsantre paske m di, oh, m sitèlman fache avèk Ayisyen, yo pa fè devwa yo, yo pa vrèman konprann kisa n pral fè. Ayiti anba okipasyon. Ayiti anba okipasyon UN, Ayiti anba okipasyon maladi nan men moun sa yo. Pou wè m al Ayiti, m wè timoun sot lekòl, ponyèt yo monte men wotè, lafyèv sou yo, gen k ap chivoke pandan y al lekòl lan, moun vini, yo ba yo vaksen san yo pa fè okenn konsilta, san yo pa pran okenn wi ou non nan men paran yo, yo sèlman al nan lekòl yo, yo bay timoun vaksen. Kisa n ap di nan bagay sa yo? Sa se yon peyi ki souveren? M di m proud of Haiti. M di m fyè, m gen lafyète an Ayiti ke m se Ayisyen. Men pa bagay sa yo m fyè. M pa fyè de bagay sa yo k ap pase. Ou wè Amerika ki pral an Ayiti, y ap fè deblozay yo, y ap fè envèstigasyon, y ap fè manda, y ap arete moun, y ap pran moun, mennen yo isit lan pou yo fè tribinal, pou yo fè jistis. Kot tribinal nou, kot jistis nou, kot jij nou, kot avoka nou? E ou wè gen moun ki sitèlman kontan y ap blayi bagay sa yo sou Facebook, san okenn krent, san okenn wont. Amerika te achte Ayiti deja, nou te fè Amerika kado Ayiti. E lè m di nou, y ap touye tout Ayisyen, dousman, men n ap wè l on jou. Se pa blag, se pa blag. Pou wè timoun k ap sot lekòl, lafyèv, je wouj, tèt fè mal, paske yo te pran vaksen nan lekòl, ki sa k nan vaksen sa yo? Kiyès ki ba yo dwa pou y ale vaksinen pitit moun san okenn pèmisyon? Kounye a n ap chita la, lè m di m proud m se Ayisyen, m proud de sa Tousen te fè. M gen lafyète de sa Desalin te fè. Blan, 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 Desalin pa vle wè blan. M gen lafyète nan sa. E pa blan Desalin pa t vle wè. Li pa t vle wè moun ki te gen chenn nan sèvo yo. Paske Tousen te kase chenn nan pye n. Ki lè n ap leve pou nou di nou pa gen anyen pou nou pèdi, men fòk nou pran Ayiti ankò nan men UN, nan men Amerika, nan men Kanada, k ap vòlè apre vòlè, y ap vòlè tout natirèl, pwodui natirèl nou gen ann Ayiti? Ki lè n ap leve pou nou di peyi sa se peyi pa n, se peyi Tousen te goumen pou nou? Vin nou leve, vin nou leve. M renmen tout moun. Poze, poze.